Mesdames, Messieurs, frères et sœurs, chers amis, bonsoir et merci dèske atravè paj Facebook, chanèl YouTube Guilgal, nou deside asiste, participer à cette table ronde sur le virus contre le coronavirus. Fòk mwen di an pasan ke rankont sa aswè a, se yon inisyativ de depatman sante Legliz Advantis Setyèm Jou Guilgal. Donc, sans tarder, nous allons commencer par une prière qui sera présentée par le pasteur de l'église, docteur Donald Paul. Prions le Seigneur. Notre Père et notre Dieu, devant ce virus qui saccage le monde et qui fait des ravages, nous, à Guilgal, avons pensé à toute la communauté. À tes pieds ce soir, nous aimerions que tu nous enseignes, parce que le problème est très grand. Le vaccin, il y a beaucoup de personnes qui, sans doute, et qui sont déjà voyagés pour Haïti, ils laissent ce pays. Mais cet après-midi, nous voulons du choc des idées que jaillisse la lumière. De grâce, par ta présence, imbibe ce lieu. Permeate this place with your presence. Teach us. Because this round table is only about information. It is about instructing our community. It is about teaching them so that they can come and take their own decision. But we want them to make an informed decision. So we pray and we beg for your presence. Be with the presentators and may they speak under your influence. And at the end, may we say, truly, we have been fed. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Alò, pwogram aswè a ki sanse santre sou vaksen kont COVID-19 nan, erezman, se yon pwogram ki sanse ap reyalize avèk des professionnels de santé. Donk, se yon onè pou mwen pou m rapidman pase yo mikwofòn nan pou yo kapab prezante tèt yo. Bonswa. Non mwen se Doktè Samuel Jean. Mwen pratike medsin entènal. Se okipasyon de laj de 18 an jiska vyeyès. Mwen ap pratike nan Orlando depi 2007 e mwen travay nan klinik Sakori Medical Clinic nan Longwood. Bonsoir, chers amis. Non mwen se Doktè Francker Cadet, e espesyalis nan maladi enfektyez. Mwen travay nan Orange Blossom Family Health. Mèsi. Mwen menm se Doktè Junias Desamours, mwen pratike medsin entèn osi. Mwen travay kounye a nan Omni Medical Clinic a La Parka, but toujou nan staff a Advent Health e Orlando Health. Mèsi, doktè. Fòk nou di ke rankont pwogram aswè a sou vaksen kont COVID-19 nan, se yon rankont denfòmasyon. Donk, dans un premier temps, panelis yo pral gen pou kapab fè prezantasyon. E aprè prezantasyon an, ou menm oditè ou telespektatè k ap swiv pwogram nan, ou va gen anpil chans pou kapab poze kesyon sou kèlkeswa sa ki pa klè pou ou en ce qui a trait à ce vaccin contre le coronavirus. Donk, ou kapab konpoze nimewo sa pou voye mesaj ba nou e nou va li yo, mesaj avèk kesyon ke w va genyen. Ou kapab konpoze 407 692 81 45, 407 692 8145. E toutswit, m pase mayè a o doktè Cadet. Encore une fois, merci le fait ke nou te fè envitasyon sa a mwen menm. N a pral kòmanse avèk yon prezantasyon tou kout. Sa nou kapab di ke COVID-19 li la pou l rete, e menm si gen yon vaksen, amwenske 70% moun nan popilasyon an yo vaksinen. E li enposib nan moman sa pou n kapab viv menm jan nou t ap viv pre-COVID. E pou atenn aktivite akademik, sosyal, relijyez, menm jan nou t ap fè l avan. E nou bezwen konnen tou ke dè mezi de sante piblik, sa nou rele an anglè the triple W, washing of hands, watching your social distance, wearing of face covering, those will be there even that we have the vaccine. Menm malgre nou gen yon vaksen, n ap bezwen mezi de sante piblik sa. Epi, pa bliye, ou pa twò jèn pou atenn COVID e pou soufri avèk konplikasyon COVID. E COVID-19, li pa respekte ankenn, kèlkeswa ran sosyal ou oubyen relijye ou, donk li afekte tout fanmi. Pou afè karantèn, se pa pou la premyè fwa ke afè karantèn nan, nou fè eksperyans sa, li te la depi lontan. Menm nan tan biblik, nan Ezayi 26, vèsè 20, li di, Va mon peuple, entre dans ta chambre et ferme la porte derrière toi, cache-toi pour quelques instants jusqu'à ce que la colère de Dieu soit passée. Donk, nou wè ke karantèn, se yon bagay ki te la depi lontan. E sa fè mwen di sa paske gen moun ki panse avèk pandemi, karantèn, sa vle di la fin du monde pral rive, etc. Donk, petèt c'est le commencement de la fin, mais c'est pas la fin. E pou afè pandemi an tou, nou wè ke chak 100 an gen yon evènman ki fèt. Pa egzanp, 1720, nou te wè te gen plag, 1820, nou te wè, nou wè premye pandemi kolera ki tiye 100 000 moun. An 1920, nou wè grip espanyòl ki afekte oubyen ki tiye 50 a 100 milyon moun. E COVID-19 lan, nou wè so far, li vrèman afekte anpil, anpil moun, prè de 80 milyon ka e prè de 2 milyon mò. E nou wè COVID-19 la fè pale anpil de li, sitou Ozetazini. Pa egzanp, twa eta ki an tèt yo, se Kalifòni, avèk prèske 2 milyon, Texas, prè de 1 milyon 600, e Florid, plis ke 1 milyon, avèk 20 000 mò nan Florid. Men, vil ki pi afekte yo, se nan vil Miami, nan Broward, Palm Beach, Hillsborough, epi Orange County a 68 000 moun ki afekte, epi gen nan Orange County prè de 1000 moun yo pase pa lamò. Nou wè ke vrèman, pandemi COVID-19 la, l ap fè pale de li anpil, anpil nan semèn ki sot pase yo. Nou wè pou ka, nou wè yo, Ozetazini, nou anrejistre plis ke 200 000 ka pa jou. Pou moun ki ospitalize, nou wè ke plis ke 100 000 moun ospitalize, e pou mò, nou wè plis de 3000 mò Ozetazini. E reyalite afè COVID-19 sa, li vrèman se yon bagay ki ekstraòdinè nan sans pou ospitalizasyon, nou wè gen plis de 100 000 moun ki ospitalize pa jou, e sitou lè nwa. Alò, mwen mansyone sa, se paske nwa yo pli afekte avèk COVID-19 la, paske nwa gen tandans pli, yo gen plis tandans a travay nan sektè ki gen djòb esansyèl, kote ke yo fas a fas avèk kliyan, yo pa gen opòtinite pou yo travay lakay. E nwa tou, nwa yo an jeneral, nou kat fwa plis afekte, nou gen tandans ospitalize 4 fwa plis e konplikasyon 4 fwa plis. Sa vle di ke nou vrèman bezwen enfòme epi deside pou n si pou nou pran vaksen ou pa, kòman nou kapab prevni COVID-19 la, paske li afekte nou anpil, anpil, anpil. Piske n ap pale de Etazini, ann nou gade ann Ayiti, nou pa konnen, pou yon rezon ou pou yon lòt, nou wè ke ka Ayiti, prèske 10 000 ka an tou, e prè de 200, plis ke 200 moun ki mouri, e tandiske an Repiblik Dominikèn, li bokou plis, a 31 000 ka e plis ke 2000 mò. E nou wè Ayiti, alò nou pa konnen, èske se paske nou pa gen mezi pou nou kapab tcheke, oubyen èske vrèman se yon gras Bondye fè nou? E mwen rete kwè se dezyèm nan, se yon gras ke Bondye fè nou. Men pa bliye ke akoz de enfrastrikti ayisyèn nan, li vrèman ba. Alò, nou gen plis rechèch pou nou fè pou sa. Ki sa k fè COVID-19 la li vrèman ravaje lemond e espesyalman Etazini? Premyèman, lè gen yon pandemi oubyen lè gen yon enfeksyon ki nouvèl, si pa gen vaksen, l ap ravaje anpil moun paske sistèm iminitè nou pa t prepare pou sa. Dezyèmman, te gen yon mank de preparasyon. Twazyèmman, anpil moun pa genyen ankenn rega pou mezi de sante piblik. Pa egzanp, m al nan yon maryaj lotrejou, nou remake ke gen kèk moun ki pa mete mask. Ou panse nan yon foul moun konsa, ta gen moun ki, tout moun ta mete mask 100%, e malgre sa, ou wè enpe moun pa mete mask. Sa vle di ke depi gen neglijans ki fèt, ap toujou genyen enfeksyon kote ke moun yo kapab afekte. E yon lòt bagay, sa ki rele distrust and mistrust of health institution. Gen anpil mefyans. Nou menm, sitou lè nwa, nou vrèman, nou pa fè sistèm medikal la konfyans prèske menm. E gen konspirasi, konplo ki genyen deyò a. Epi nou gen popilasyon ki kòmanse aje. Epi nou genyen moun ki genyen de maladi kwonik, tankou tansyon, sik, e kansè, anemi falsifòm, eksetera. E nou wè tou, rezon ki fè pandemi an li vrèman ap ravaje, o kòmansman, te genyen misenfòmasyon, gen moun, o kòmansman, on lè yo di nou pa mete mask. E on lè ankò yo vin di nou mete mask. Sa vle di ke te gen yon sòt de konfizyon, e jiska prezan nou wè genyen konfizyon antre lidè yo. E menm prezidan dèzetazini, li di ke, oh, viris la, li pa t on pwoblèm, eksetera. Donk, sa vle di ke si w pa pran sa o serye, donk preparasyon p ap fèt. E gon lòt pwoblèm tou, nou wè gen mefyans akoz de eksperimantasyon ki te gen Ozetazini, sitou avèk lè nwa, eksperimantasyon de Tuskegee an 1930. Donk, sa te yon pwoblèm kote ke yo te pa t byen trete pasyan nwa yo. Yo fè 30 an, yo pa janm ba yo tretman, epi se konsa vin gen yon mefyans. E lè n ap gade tou, youn nan rezon ki fè pandemi sa li ravaje, gen anpil misenfòmasyon, konplo, e sa ki rele conspiracy theory, kote ke anpil moun, kote yo pran sous nouvèl yo, se nan Facebook, se nan Instagram, se nan WhatsApp. Jan de sous sa yo pa bon, yo pa vrèman fyab, ou pa kapab fye sous sa yo. Donk, si w bezwen enfòmasyon, ou kapab mande Doktè Desamours, Doktè Jean, mwen menm, Doktè Cadet, ou kapab mande lòt doktè ayisyen ki nan kominote a, ki nan radyo, eksetera. Men, pa vrèman itilize Facebook, WhatsApp kòm sous enfòmasyon, paske sous sa yo, gen moun ki genyen de movèz enterè oubyen move ajenda, nou pa konnen kisa yo genyen dèyè tèt yo, men se pou yo kapab seme laperèz. E lè nou gade anpil moun k ap pran desizyon, mwen kapab konnen mwen senpatize oubyen mwen rekonèt gen anpil moun ki enkyete, paske anpil moun k ap pran desizyon pou nou se blan. Men, sonje byen, genyen nwa tou ki gen enterè nou an men. Pa egzanp, nou, si nou ta gade, nou wè genyen yon syantis, se li menm ki lead researcher, se li menm ki an tèt rechèch youn nan vaksen yo, Moderna, Doktè Kimmeskia Corbett, se li menm ki an chaj. Donk, sa vle di ke nou gen moun pa nou nan zòn nan. Pa egzanp, mwen menm tou, kòm medsen enfeksyon, donk nou la pou kapab ede nou avèk enfòmasyon sou enfeksyon, sonje byen. E pou nou kapab avanse plis, non sèlman n ap bezwen vaksen, men mezi de sante piblik yo n ap toujou bezwen yo. E, pa egzanp, mask n ap toujou bezwen, distans sosyal la, 6 pye oubyen 2 mèt, trè enpòtan. Epi, fò nou fè anpil atansyon avèk foul, kote ke gen anpil moun, tankou nan restoran, nan mall, nan legliz, eksetera, pou nou toujou mete mask epi pou nou obeyi a distans sosyal yo. Epi lè n ap fè aktivite tou, nou dwe fè aktivite yo deyò ke nou fè yo anndan. Paske lè ou fè l anndan, sikilasyon è la, li gen dwa pa fin byen, donk sa kapab pèmèt ou atrape viris la. Epi tou, ou toujou bezwen lave men w, sa trè, trè, trè enpòtan. Lè n ap pale de mask, fè atansyon, tout mask se mask, men tout mask pa menm, n'est-ce pas vrai? E gon seri de mask, tankou mask ke nou genyen la a, e mask ki fèt avèk koton oubyen ki double avèk koton, se trè byen. Men gen mask tou, tankou mouchwa, moun ki itilize mouchwa yo, se pa byen. Moun ki itilize bandana oubyen neck gaiter, jan de bagay sa yo, yo pa bon paske si yon moun genyen yon viris, si patnè ou oubyen fanmi ou, manm fanmi ou genyen viris, ou kapab atrape paske mask sa, li pa bon. Donk, si nou wè sou ekran la, sa ki tcheke avèk vè yo, se mask sa yo nou dwe itilize. Sa ki an wouj, ki gen kwa yo, nou dwe pa itilize yo paske yo pa bon, yo pa efikas. E non sèlman lè w gen mask la, li dwe yon mask ki efikas, men kòman w mete mask la. Gen moun ki di, well, doc, m pa ka konprann, kòman fè ke mwen mete mask, oubyen gen moun ki di, mwen gen yon zanmi m, li toujou mete mask, tandiske li enfekte. Men atansyon, ou gen dwa mete mask, ou mete l pou fashion. Gen moun ki mete mask nan fwon yo, nan anba nen yo, oubyen anlè bouch yo. Gen moun ki mete yo anba monton yo, gen moun ki mete yo nan bò zòrèy. Sa vle di ke ou gen dwa pa byen mete mask la. Epi tou, ou gen dwa vyole lwa a sante piblik la. Pa egzanp, lè w nan restoran avèk zanmi w oubyen travay la, si nou retire mask nou, sa se yon vyolasyon ke li ye. Donk, lè w nan restoran ou chita, ou dwe obeyi a 6 pye oubyen 2 mèt, lè w pa gen mask la avèk ou. E sa fè nou di sa paske, daprè rechèch ke nou fè, nou wè ke menm lè w gen mask, si gen yon moun, si yon moun, dizon ke yon moun gen COVID, lòt la pa genyen. Si lòt moun ki pa gen COVID la, li mete mask, e moun ki gen COVID-19 la, li pa mete mask, toujou gen yon chans de transmisyon paske se yon sèl moun ki mete mask, apeprè de 70%. Si moun ki gen COVID la mete mask, moun ki pa gen COVID mete mask, toujou gen yon chans de transmisyon 5%. Kounye a la, si nou tou lè de mete mask, toujou gen yon chans de transmisyon, men li bokou pi piti a 1,5, 2%. Sa vle di ke nou toujou dwe mete mask, e menm lè nou mete mask la, nou dwe obeyi avèk distans sosyal la. E nou pral antre nan vaksen. E li trè enpòtan, avan nou pale de vaksen, fò nou kapab konprann poukisa ou vaksine. M pa konn si nou kapab wè trè byen la, e premye ilistrasyon an ki agoch mwen, ki montre kote ke nou wè pwen wouj yo, sa se moun ki enfekte, ki malad. Ti pwen ble yo, se moun ki pa enfekte. Sa se moun san vaksinasyon. Moun ki adwat la, si nou gade ilistrasyon adwat la, nou wè ke an wouj yo, sa se moun ki malad. Si w gade premye ilistrasyon an, se te 54 malad. Dezyèm ilistrasyon an, si gwoup la oubyen moun nan kominote yo, yo vaksine, sa vle di gen mwens moun ki malad, ou wè 18 moun sèlman ki malad. Nan twazyèm ilistrasyon, nou wè ke a 80 pousan moun ki vaksine, ou wè gen bokou mwen de moun ki malad, ou wè 4 moun sèlman ki malad. Sa rele herd immunity oubyen immunité de troupeau. Donk, li trè enpòtan, si w ap vaksine, ke gen 70, omwen 70 pousan moun vaksine, se konsa pou kapab redwi transmisyon COVID-19, oubyen kowonaviris la. An palan de vaksen, nou genyen prè de 6 moun ki, 6 kandida, men pou le moman, nou genyen 2, nou genyen Moderna, nou genyen Pfizer, epi nou genyen AstraZeneca k ap travay sou vaksen. E Moderna avèk Pfizer, yo trè similè, e gen ti diferans, men pa grann diferans. E m pa konnen si nou wè la, e genyen vaksen konvansyonèl kote ke nou te konn itilize de patojèn, sètadi viris oubyen bakteri, nou kapab febli yo, nou kapab inaktive yo. Men kounye a nou genyen yon nouvo teknoloji, yon nouvo, sa ki rele template, ki rele ARN mesaje. ARN mesaje, se yon nouvo template. Li pa vrèman nouvo nan sans ke yo fenk mete l deyò. Se yon bagay ke yo travay sou li depi 20 an de sela. Men vaksen an ke yo fè l avèk li a, li nouvo. Kisa l fè? Yo ba ou yon enjeksyon, yo genyen ARN mesaje a, yo mete, yo enjekte l nan kò ou, epi lè li rive, li fè yon sèl avèk selil ou. Lè l fin fè yon sèl avèk selil ou, kounye a la, e ARN mesaje a, li tradui kounye a la, li fè pwoteyin nan, se pwoteyin nan ke w bezwen, ki pou ale nan andeyò selil la, epi kounye a selil B e T yo, kounye a yo kapab vini fòme de antikò pou kapab defann ou. Ebyen se konsa, en un mot, m konnen se yon bagay ki vrèman pwofon, men nou p ap rete tèlman sou li. Se nouvèl platfòm sa ke nou genyen, men se yon bagay ki ap fè rechèch sou li depi 15 a 20 an. Donk, vaksen an, li vrèman nouvo, men platfòm nan, li te la depi lontan. Ki avantaj ki genyen nan vaksen ARN mesaje? Li yon ti jan pli fasil a administre, li yon ti jan pli safe, nou kapab di, malgre se 2 mwa de rechèch yo te fè, men so far ke nou wè, li yon ti jan safe. Epi tou, ou kapab pwodui li plis. E sèl bagay ke, dezavantaj ki genyen ladan, alò, e fò w kapab refrijere li, pou w kapab mete l nan frijidè. Poukisa? Paske ARN mesaje a, li vrèman enstab, li kapab dejenere fasil, donk ou sètoblije mete l nan frijidè, sa ki rele ultra cold. Ok, n ta pral pale un peu de vaksen. Poukisa? Avan w pran desizyon pou di ke m pa pran vaksen, fòk ou konnen kòman vaksen, kisa, kòman yo te etidye vaksen, ki jan de rechèch ki te fèt avèk vaksen. Well, lè w byen gade, 40% de sijè oubyen patisipan nan rechèch yo te gen 55 an. 58% te gen 16 a 55 an. Plis ke 21% moun ki gen 65 an te patisipe. Te gen 9% nwa, 83% blan. Kòm ou konnen, nan rechèch, toujou gen difikilte pou kapab chèche nwa yo, pou kapab rekrite yo. Donk, sa fè ke se te 9% nwa ki te patisipe. Men te gen moun ki te obèz, moun ki te gen pwoblèm, kondisyon kwonik yo, yo te patisipe ladan. E lè w gade tou, nou wè ke te gen moun nan plizyè peyi, Ozetazini, Ajantin, Brezil, ann Afrik, te gen anpil moun ki te patisipe. E lè w vin gade moun ki pran maladi a, nou wè ke se moun ki pa t resevwa vaksen, sa rele plasibo, kote ke yo ba li sik oubyen sèl, moun ki resevwa sik oubyen sèl ki pa t resevwa vaksen. Nan moun ki te resevwa vaksen an, se 8 moun sèlman, alò nan rechèch Pfizer a. E nou vin wè ke an jeneral gen 95 80% d'efikasite. Donk, nou gen yon vaksen ki trè efikas e yon vaksen tou, nou kapab di w ki safe nan sans ke efè segondè pa tèlman majè. Efè segondè se fatig, tèt fè mal e kò fè mal. E malgre te gen kèk moun ki te genyen, kòman di, alèji majè, sitou an Ewòp, men so far, nou pa gen anpil moun ki genyen jan de bagay sa yo. E ankò yon fwa, ti diferans ki genyen ant Moderna epi Pfizer, nou te di kòman ou kapab store yo, storage yo. Pfizer, fò se mwens de 70 degre, sa vle di ultra frèt, trè ultra cold. Moderna, mwens ke 20 degre, pa tèlman frèt, ou kapab fè storage li. E yon lòt bagay tou, si w resevwa vaksen Pfizer a, nan 3 semèn, ou genyen pou al pran dezyèm dòz la. Paske se apati de dezyèm dòz la, li vin efikas, pli efikas nan 2 semèn. So, ou pran dezyèm dòz ou, e nan 2 semèn, ou vrèman kòmanse genyen iminite. Donk, e pou Moderna, se nan 4 semèn w ap pran dezyèm dòz la. E kòm priyorite, nou konnen, moun ki an priyorite yo, se moun ki nan pati sante, doktè, enfimyè, epi moun ki nan nursing home yo tou, e granmoun yo. E apre sa, yo kapab vaksine lòt moun. E li trè enpòtan ke nou menm, kòm nwa sitou, nou konsidere vaksen an. M pa di moun pou al pran, m pa fòse w al pran l, men pou nou konsidere. Poukisa? Paske, kòm mwen te di nou deja, COVID-19 li afekte nwa yo bokou plis. W ap gade yon rechèch ki fèt a New York, nou wè nan 100 000 moun, nou wè 94 sou 100 000 moun ki vrèman, ki gen konplikasyon, ki mouri avèk COVID-19 la. Tandiske Espanyòl yo, 61 sur 100 000, e blan yo, 40 sur 100 000. Sa vle di ke nwa yo, yo bokou pli afekte. Sa vle di ke vaksen an, se yon bagay ou ta dwe konsidere. E si w pa pran, sitou pa pran vaksen, e fò w kapab mande tèt, poze tèt ou kesyon, èske li mye pou w pa pran vaksen oubyen pou w pran COVID-19 la? E lè w pran COVID-19 la konsa, w ap gen konplikasyon, w ap gen fatig, w ap gen pwoblèm respiratwa, w ap genyen vètij, w ap gen anpil pwoblèm ki kapab rete avèk ou menm aprè COVID, post-COVID. Donk, li trè enpòtan pou poze tèt ou kesyon, èske mwen ta pran vaksen sa oubyen mwen kapab fè fas avèk COVID-19 sa, sitou si w gen maladi kwonik. Ebyen, se la n ap rete, nou pral ouvri pou kesyon avèk lòt medsen yo, si nou gen pou kapab reponn. E Doktè Percé, ou ka entwodui tèt ou? Bon, m vle salye tout moun ki ap swiv nou atravè entènèt. Mwen menm se Doktè Paul Perceval. Se yon entènis e hospitalis, sa vle di ke m travay sèlman a lopital. E m se yon moun ki wè anpil ka de COVID ki vini kote m pran swen yo, de lè yo vini jiskaske m vire ale. Se sa k fè m la jodi a avèk lòt medsen yo pou nou kapab fè yon ti brase lide sou vaksen yo. Mèsi. All right.